Bonjou, bonswa avèk tout zanmi mwen yo, kijan nou ye jodi a? M kontan pou m rantre lakay nou avèk bèl ti videyo sa. M ap di mèsi avèk tout moun ki abòne a chanèl la e ou menm ki pral abòne avèk chanèl la. So guys, jan mwen te pale nou de Immigrant Voices deja, mwen te di nou ke se yon pwogram kote e mwen menm avèk Joanne te premye ayisyèn ki te patisipe nan pwogram sa. Ane a, akoz de karantèn nan, yo pa t ka fè pwogram nan sou stage, yo te envite nou pou nou te e fè li online. So, se konsa yo te mande chak patisipan pou rekòde videyo yo, voye ba yo, epi pou yo te kapab fè show a online. So, pwogram nan te fèt 30 me ki sot pase la. So, mwen menm, jodi a, mwen di, ban m pataje li avèk nou, paske m konnen gen anpil moun k ap ret tann li, paske m te pale de li. So, guys, jan m ap di nou an, se yon pwogram, tout sa w wè n ap fè yo la, I mean, mwen vle di nou, tout sa m ap fè yo, videyo yo, yo fèt sou telefòn, vwa yo anrejistre sou telefòn, se pa bagay ki fèt pwofesyonèlman nan studio, pou okenn moun pa vin anba videyo pou n pa kòmanse ap vin kritike, ok? Mwen tou di nou sa, se yon bagay ki fèt nan karantèn nan. Tout lòt moun ki te patisipe a, pa t gen moun ki t al nan studio, pa t gen moun ki te ale avèk gwo kamera pwofesyonèl, tout te fèt sou telefòn. So, e jenòm sa n ap gade a, se yon Afriken li ye ki te vrèman devwe pou l te patisipe nan pwogram nan, e m vrèman remèsye l, se li menm ki te jwe gita pou nou. So, I wanna say thank you to you, Cherry. Thank you so much for your support. Thank you for being a part of this project. So, m ap di mèsi avèk tout lòt moun ki te patisipe yo. Apre sa, n ap dekouvri non chak grenn moun ki te patisipe yo. Guys, ban mwen kite nou avèk intro a, n ap wè talè apre pèfòmans lan. Si mon peuple, ceux qui a invoqué mon nom, s'humilie et prie, recherche ma face, et se détourne de ses mauvaises voies, je l'exaucerai des cieux, je pardonnerai ses fautes et guérirai son pays. Guéris ton peuple Éternel, nous implorons ton pardon, ta miséricorde, et restaure ce pays. Guéris ton peuple, Éternel. Ta grâce seule nous suffit pour changer nos vies et rétablir ce pays. Guéris ton peuple, Éternel. Nous implorons ton pardon, ta miséricorde, viens restaurer ce pays. Guéris ton peuple, Éternel. Ta grâce seule nous suffit. Change nos vies et rétablis ce pays. Ta grâce seule nous suffit pour changer nos vies et rétablir ce pays. Well done, guys, well done. So guys, m ap di mèsi a tout moun ki t ap gade yo kounya guys. Ekri m nan kòmantè di mwen kisa nou panse guys. Travay sa se pa t yon travay ki te fasil ditou. Nou wè mwen mete ti bout videyo kote m ap edite yo a. Pou nou ka wè kòman travay la te ye, se pa t yon travay ki te fasil pou okenn nan nou. Paske chak lòt medam yo tou, yo te gen travay pa yo bò kote yo pou yo te fè, yo te gen pou yo anrejistre, yo te gen pou yo aprann mizik lan. Premye bagay, e pa tout ki te konn mizik lan. So, yo te oblije aprann mizik lan, apre sa pou yo kreye mwayen pou yo repete, yo repete sou repete avan yo te resi jwenn youn nan videyo yo ke yo te byen fè pou yo te voye ban mwen. E malgre sa, n ap wè gen moun, n ap wè ki kòmsi bouch yo pa tonbe sou, kòmsi yon ti jan lan, se paske se sou telefòn nou fè l guys, jan mwen di nou an. So gen moun telefòn yo fè videyo an parèt yon ti jan lan. So, n a eskize nou pou sa, n espere nan yon lòt pwojè, Bondye ap ka ban nou lòt gwo mwayen pou nou kapab fè videyo yo. So, mwen te pran tout tan, mwen pèdi anpil nwit san dòmi. So, mwen bay anpil enèji mwen pou m te kapab edite videyo an, tout travay nan videyo an, e mwen ki fè tout mizik, anrejistre mizik yo, anrejistre vwa mwen, apre sa pou mwen mete lòt vwa timoun yo, pou mwen aranje l sou vwa nòmal lan. So, li te vrèman yon gwo travay ki pa t fasil ditou, guys. Pou ki rezon m te fè chwa sou mizik, pou mizik sa? Mwen te chwazi mizik sa, paske mwen nan moman nou ye aktyèlman la, lemonn bezwen Jezi, lemonn bezwen pou yo kontakte sèl mèt e sovè a, yo bezwen l, wi. Se sa k fè m te fè chwa de mizik sa, e n ap wè mwen mete yo an anglè pou moun yo kapab konprann ke nan moman sa la, nou pa gen lòt sekou ke Bondye nan syèl la avèk tout sa n ap travèse yo, ok? Se rezon sa k fè m te fè chwa mizik sa. M ta pral chante yon lòt chante, so, mwen te di konsa, lè m vin panse avèk mizik Maggie Blanchard la, mwen di, wow, mizik sa se yon mizik, m sonje lè 12 janvye, nou te konn chante l anpil, epi mwen di, ban mwen fè chwa de mizik sa de preferans. So, kounye a, ann pase ak atis yo. So, nou gen Rose Coquillot ki se mwen menm, from Massachusetts. Nou gen Joanne Juste from Massachusetts. Nou gen Jedna Roba from Canada. Fè bri pou yo, guys, fè bri, fè bri, fè bri, fè bri. Nou gen Dede Francita, se Gold from Argentina, Gold. Nou gen Thierry ki from East Africa. Nou genyen Kerlan ki from Haiti. Bon bagay, lakay se lakay. So guys, se tout atis sa yo nou te gen ki te patisipe nan pwojè a e nou di yo tout mèsi, mèsi mesye dam pou tout efò nou. Mwen konnen menm jan l pa t fasil pou mwen an, se konsa l pa t fasil tou pou nou, pou nou te kapab reyalize l, men nou te reyalize li kanmenm e nou te fè pwogram nan yon reyisit. San nou menm, pwogram sa pa t ap ka yon reyisit. Paske m pa t ap ka parèt pou kò m pou m ta reyisi pwogram sa pou kò m. Non, li enposib. Se sa k fè mwen apresye chak nan nou ki fè yon gwo efò. Mwen konnen kijan bagay yo ye. So, Thierry, kote l ye a, jis Afrika, mezanmi. Jis Afrika yon moun ye, wi. Pou li patisipe nan yon pwogram avèk Ayisyen. Èske se pa san nou? Mezanmi, nou vrèman apresye w, Thierry. So, we appreciate you, Thierry. We appreciate your help. Thank you so much, Thierry. Thank you for being a part of this project. So, we really, really appreciate your help. So, guys, lè m t ap chèche mizisyen, jan m di nou, m pa t ka jwenn youn. M te kontakte plizyè, men yo pa t disponib nan moman. Se te Thierry mwen te jwenn ki te disponib. E sa k te etone m nan, li jis Afrika, li te fè tout mwayen posib li. Li te yon pòs mwen te fè anba yon comment. Epi li te di mwen, li ta renmen patisipe nan pwojè a, e paske mwen t ap mande pou yo, èske gen moun ki te konnen kòman pou fè jan de pwojè sa yo a plizyè moun ap chante, kòman pou fè aranjman an, ki app yo itilize. Epi l te wè sa, li te di m ta renmen patisipe wi, men m twò lwen, mwen jis Afrika. Epi l te kite nimewo l, li di m si m enterese, m a kontakte l. Mwen te kontakte l e l te reponn. Mèsi Thierry, mèsi tout moun. Mèsi a tout moun ki t ap gade videyo an. Pa bliye abòne a chanèl lan pou w ka toujou resevwa tout ti aktyalite k ap pase sou chanèl la. So, guys, pa bliye al abòne avèk youtubè sa yo, mwen ki se Dede Francita, li se yon youtubè, Jedna Oba, youtubè, epi Kerlan Orelus, youtubè, Thierry Mousse, solo guitar, youtubè. Al abòne avèk tout moun sa yo mwen, si nou te renmen efò yo te fè, si nou te renmen gwo gwo sakrifis sa yo te fè a, pou yo te ka patisipe nan pwogram nan avè m. Al abòne avèk yo mwen epi babay tout moun, n ap wè nan yon lòt bèl videyo.